Gwo bonjou bonswa mes amours kòman nou ye non pa mwen se Angeline nou sou kanal kraze tabou jodia mwen vin fè yon ti pale avèk nou e pote kèk konsèy pou nou men avan mwen pap bliye salye chak grenn abòne ou menm ki edem pataje videyo e ou menm ki fenk tonbe sou kanal sa nou diw byenvini ou lakay ou. Bon mezanmi jodia nou wè akoz de pandemi sa Anpil moun ap bay remèd, anpil doktè fèy, pwofèt, tout moun ap bay remèd sou rezo sosyo. E pèp la fou, tout sa yo di yo pran pou pwoteje yo kont kowonaviris, yo pa bezwen konnen yo pran. Men jodi a mwen vin fè nou yon, mwen vin fè nou yon alèt pou m di nou atansyon ak remèd fèy yo. Remèd fèy yo, yo vrèman bon. Se yon richès. Men lè ou mal itilize yo, yo kapab tounen pwazon pou yo pete fyèl ou. W ap fè prevansyon kont kowonaviris ansanm avèk yo, ou ka pa menm konn kowonaviris, yo gentan touye w avan. Mwen konnen frè e sè m Ayisyen yo, lè ou pale yo de yon bagay ou di sa gen yon danje ladan l. Evite pran remèd fèy konsa. Evite pran remèd fèy nenpòt ki jan. Anpil nan yo di w, se pa anyen non, remèd fèy yo fè biznis doktè yo pa mache. Frè m, sè m, se pa paske biznis doktè pa mache ki fè yo di nou pa pran remèd fèy nenpòt ki jan. Remèd fèy yo nou wè la a, Lè pou pran yon remèd fèy, se menm jan ak remèd doktè ba w la. Li gen yon dòz, li gen yon nonm de tan. E pou w doze yon remèd, se pa rapò laj e pwa moun nan. Ou kapab gen menm laj ak yon moun, egzanp ou ka gen 20 tan, men pwa w se nan 50 kilo li ye. Ou pran yon lòt moun ki gen 20 tan pwa l nan 70, nan 75. Nou pap janm ka pran menm dòz. Se sa nou pa konnen pou pran remèd fòk ou gen bon sans pou pran remèd ou pa ka leve nenpòt ki jan paske ou wè nan Facebook ou wè sou YouTube moun nan di w pran fè epi ou menm ou pran wal fè. Peyi Dayiti chaje ak moun ki malad. Lontan nou wè gen kèk maladi se granmoun yo te konn atake. Men jounen jodi a koz de movèz abitid nou maladi sa yo atake jèn tankou granmoun. E Ayiti moun pa al lopital pou al fè tchèk, moun al lopital Ayiti se lè moun nan 3 ka lanmò. Gen anpil moun ki gen pwoblèm nan ren, anpil moun ki gen pwoblèm nan fwa, pwoblèm nan kè, moun nan gen pwoblèm dyabèt sa nou rele sik la moun nan pa konnen. Epi ou wè y ap bay remèd natirèl sou rezo sosyal epi ou menm w ale ou pran l. Se lè w wè w 3 ka lanmò w al kay doktè, ebyen w a tande w te gen pwoblèm nan ren, ou te gen pwoblèm nan fwa, remèd sa w pran an agrave w pi mal e ka mennen w anba tè. Epi pa gen anyen ki pwouve ki di w remèd fèy yo prevni pandemi sa. Prevansyon pandemi sa se lave men nou, swiv lè règ dijyèn, evite tout bagay k ap fè nou strese pou pa bese sistèm iminitè nou, epi pran manje byen pou nou ranfòse sistèm iminitè nou, pran ti ji natirèl pou nou ranfòse sistèm iminitè nou. Se pa plen kò nou ak tout kalite remèd natirèl. Kon wè mwen ap ban nou pou nou bwè bradchèn. Lè yo di w pran yon moso bwadchèn pou pou bwè mete nan yon lit dlo, konbyen gram bwa kòs bwadchèn ki pou ale nan yon lit dlo? Èske w konnen konbyen gram ki pou ale? E ou menm, ou ka fè tchèk, ou konnen w anfòm, ou òganis ou anfòm, ou pa gen okenn pwoblèm. Paske w sa pa asire w pou w al foure tèt ou ap brè remèd natirèl nenpòt ki jan. Paske w ka pa gen pwoblèm nan ren, ou ka pa gen pwoblèm nan fwa. Epi remèd natirèl w al brè san mezi sa andomaje fwa w, andomaje ren w, pi devan w tande w fè fibwoz nan fwa. Si w jwenn yon trètman rapid, ou ka gen chans fè yon trètman. Fibwoz sa ka tounen yon kansè di fwa pou ou. Pi devan w ka tande w ap soufri avèk pwoblèm ren, w gen ensifizans renal. W a pral chèche konnen, ebyen se abize w t ap abize w itilize remèd natirèl yo nenpòt ki jan. E sa k fè m sezi, medya nan peyi Dayiti bay tout moun mikwo pou pibliye remèd. Mezanmi bagay la pa ka fèt konsa. Gen fizyoterapet, moun ki etidye fèy. Pito nou chèche moun sa yo, mande enfòmasyon, yo ka doze bagay yo pou nou selon laj e pwa nou, ka di men ki kantite pou nou pran, men a men nonb de tan pou nou pran l. Tout moun ap bay remèd. Souvan m tande Ayisyen ap konpare Brezil ak Ayiti. Men, mwen di nou, Ayiti pa ka konpare ak Brezil paske Ayiti, moun fè sa yo vle. Nan moman pandemi sa la, Brezil gen anpil moun ki gentan anba kòd, e gen moun ki la k ap peye amand. Paske depi w moute sou rezo sosyal ou ba l yon remèd, ministè de la sante ap nan dèyè w. E fò w ka bay esplikasyon remèd sa, fò w ka pwouve remèd sa w di a kote w twouve l. Si w pa ka pwouve, w ap pran prizon, w ap peye amand. E yo oblije w pou siprime mesaj sa w te mete a. Men Ayiti m wè se diferan, se medya, se radyo, tout moun k ap bay moun lapawòl pou bay remèd san pwouve. Sa pa ka fèt mezanmi. Epi anpil moun pran ap pataje yo sou tout rezo sosyal. Ayisyen renmen swiv medyokrite. Inyorans pèp la ale twò lwen mezanmi. Nou menm jenès se nou ki pou kanpe ede moun yo. Se nou m wè k ap pibliye bagay sa yo sou Facebook. Anpil moun ou wè k ap bay remèd. Se pa paske yo konnen non, yo tande yo pran yo pibliye paske yo konnen depi yo mete sa sou Facebook, yo mete l sou YouTube, y a pral gen vizyalizasyon. Se biznis yo y ap regle, yo pa panse a byennèt okenn moun. Mwen menm m vin alète nou. M pa di nou remèd yo pa bon, remèd yo bon. Men konn kijan n ap bwè yo. Ou pa ka leve tout sa yo di w bwè ou bwè. Gen de seri melanj m wè moun y ap fè, seri de boutèy, mete 17 nasyon fèy nan remèd la, tranpe ak klèren, tranpe ak diven pou moun nan bwè. Se pa tout remèd ou ka melanje ak klèren. Se pa tout remèd ou ka melanje ak diven. Imajine w ap fè seri de konbinezon nou pa menm konnen. Fèt atansyon. Pa fè tèt di pou nou di se biznis doktè m vle fè mache non. Se pa biznis doktè m vle fè mache, men se a nou mwen panse. Mwen di nou sa deja, prevansyon kowonaviris se swiv lè règ dijyèn, rete nan karantèn, manje bagay natirèl, bwè ti ji natirèl pou nou ranfòse sistèm iminitè nou. Se tout ti konsèy sa yo ak enfòmasyon sa yo mwen te pote pou nou. Mwen swete nou mete yo an aplikasyon avan nou pran yon remèd natirèl pou nou panse anpil a sante nou. Pou nou pa andomaje òganism nou. Pou nou pa andomaje fwa nou, ren nou. E ou menm lè w ka wè w sou pye ou malad ou pa konnen. Ou ka pran remèd sa, se fè li fè w ale pi bonè. Mwen di nou babay a la pwochèn. Ou menm ki santi sa m di w la li enpòtan, fè lòt moun jwenn mesaj sa mezanmi pou yo pa mouri avan kowona menm. Tchaw tchaw, se te Kraze Tabou.